Nou di bonjou e bonswa e matmwazèl e mèdam e mèsye, sa pral depan de lè ke w ap gade ti bout videyo sa. La nou pase nan kay la pou n kapab di chak grenn Ayisyen k ap soufri, k ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, manje pa gou nan bouch ou. Tout sa w fè, w ap mache nan lari, espri w pa poze, se yon sèl bagay m ap di w. Fè Bondye konfyans, pa panse a lòm, pa panse a prezidan k ap maltrete nou. Paske nou konnen yon jou, tout bagay gen pou li fini menm jan kantik la di an. Se Jezi sèl pou nou fè konfyans. M ka konprann sa, van ap soufle, e tranbleman de tè ap pase, ki se imigrasyon, ki se polis, tout kalite chèf mete nan kò nou pou yo depòte nou, pou yo kapab voye nou ale. Se yon sèl bagay m ap di w, pran kouraj. An nou bat pou nou konstwi peyi nou. An nou bat pou nou mete peyi nou sou ray. Paske Etazini konn sa nou vo. Repiblik Dominikèn kisa konnen, kisa nou vo, kisa nou reprezante nan lemond antye. E sa k fè lemond antye ap goumen pou nou konsa. Konprann? Sa vle di se tèt ansanm yo wè nou pa genyen. Tande klè, Izo, 400 mawozo, Ti Lapli, Ti Makak. Bondye gen pou rive sou nou. E Bondye se yon sèl tap l ap ban nou nan dèyè, pow! Epi n ap kite peyi a an repo. Moun k ap ban nou zam, moun k ap ban nou frenn, moun k ap founi nou tout kalite de materyo pou nou fè ti pèp ayisyen an pa ka viv alèz. Y ap maltrete nou an Repiblik Dominikèn, y ap ban nou kout bwa, y ap ban nou kout manchèt. E gen sa, espesyalman nan kanp, nan raje, lè imigrasyon bare yo, yo pete kouri, se tiye yo tiye yo anba raje. Èske nou tande klè? Se tiye yo tiye yo anba raje, sa vle di yo pa gen chans pou retounen lakay yo ankò. Ebyen se nou menm pwòp Ayisyen k ap fè sa ankò ki pèmèt nou pa ka viv alèz. Ebyen yon sèl bagay m ap di ti pèp ayisyen an, pran konsyans de eta peyi nou ye. Nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen yon prezidan. An nou fè yon revolisyon, an nou ini vwa nou ansanm pou nou fè mesaj la pase, pou l rive jwenn espesyalman Luis Abinader ki se yon vye avèg, yon vye kokobe, yon vye pa itil, yon vye bèbè. Konprann? Ki pa ka menm prezante pou nou, menm anba yon sad, anbasad. Sa vle di, si nou pa kale je nou, nou fenk kòmanse pase mizè, nou fenk kòmanse nan pwoblèm. E gon lè k ap rive si nou pa kale zye nou, Lafrans, Etazini, lòt peyi ap antre avèk otorite, y ap vin mare depi se gason ki ann Ayiti, yo pral fè w tounen esklav pou w al travay nan peyi yo. Pa bliye, se te zanmi w l'adorateur évangéliste Francilien Norval ki pataje mesaj sa ansanm avè w. Si w renmen videyo a, kite yon like, yon pataj, epi abòne. Tchaw tchaw.